Di Nicolas se yon visye, se yon vòlè, li manje tout komès lan. Kounye a li lage m de bra balanse. Nicolas se yon vrè malfektè. Men m espere ke m ap jwenn jistis mwen. E kounye a w ap jwe nan La Racine des Maux, dezyèm sezon an. Alò, ki wòl pou moun ki pa t konn Lala, oubyen, bon, l ap difisil pou moun pa konn Lala sou rezo yo, men ann ale pou moun ki ta fenk dekouvri Entretien 2000, ki fenk dekouvri entèvyou sa a, ki wòl ou jwe nan La Racine des Maux, Lala? Bon, wòl ke mwen jwe, se yon timoun ki san manman, ki san papa, e ke mwen gen yon sèl ti komès ke m ap degaje m, donk pou m peye depo, pou mwen dòmi. E vwala ke Abigail te vin parèt, li te vin mande m pou li sove kouzin, frè, sè li yo, fò mwen ba li yon ze, yon fig, e vwala ke mwen pa t dakò. Pou m byen di nou, mwen se machann ze ansanm avèk fig. E menm jan tou, yo di pitit tig se tig. Wè, nou kapab di sa. Pou jwenn yon Nicolas k ap entèprete yon malfetè konsa, e monchè, mwen menm an patikilye, m konn ap gade epizòd yo aprè. M tèlman ri Nicolas. Ti mesye, gad yon nèg odasye. Gad yon nèg gen may, gad yon nèg manipilatè. Di kèt, èske si m ta rankontre yon Nicolas konsa anfas mwen, èske m ap ka jere l? Jere l. Donk, nan vi reyèl la, gen yon pakèt Nicolas.